Frè m ak sè m yo, m ap salye nou e m ap swete nou la pli kòdyal byenveni sou chanèl la. Si se premyè fwa ou gen chans pou wè youn nan videyo m yo, m envite w pou ale sou FTN 509 pou ka jwenn plis videyo ke m fè deja. E m ap mande w tou pou te ka abòne avèk chanèl la, eseye sipòte m nan sa m ap fè an. E pataje videyo m yo ak fanmi, zanmi, paske sa ke m ap eseye fè an, e m panse ke li ap akonpli si ke a chak fwa ke m parèt yon videyo, li te ka gen yon aspè pozitif, li te ka fè yon chanjman nan kay yon moun. Donk, sesi di, jodi a, e m pral pale de yon nouvèl ki ap fè aktyalite. E se kesyon tretman ayisyen an Repiblik Dominikèn. E m deside fè videyo a paske aktyèlman mwen menm mwen an Repiblik Dominikèn e se chak jou, sa fè petèt 3, 4 jou ke m jwenn fanmi, zanmi k ap rele m paske yo enkyè. Mande sa k ap pase, èske m oke. Donk, m deside fè videyo a pou m, paske mwen sou teren an, gon seri de bagay ke m viv, gon seri de bagay ke m wè. E kontrèman a moun ki ap bay opinyon yo sou sa yo panse de sitiyasyon an, ki pa la, ki pa viv sa ke mwen menm mwen viv yo, sa ke m temwen yo, sa ke m wè yo avèk de zye m. Donk, mwen panse ke m byen plase pou m, se pa jis voye m ap voye monte, m plase pou m kapab bay opinyon m sou sa k ap pase yo. Il est vrai que ces jours-ci nan nouvèl, sa ke n ap wè nan nouvèl yo, byen ke pafwa sa ke n wè nan nouvèl yo, vrèman se moun yo mete sèl, yo mete piman, yo mete epis ladan l, e pou buzz, pou likes, paske anpil, anpil, e kounye a, ou gen yon pakèt medya an liy, se sa ke yo fè. Nèg yo se view ke yo bezwen, yo bezwen moun pou abòne a chanèl yo. Paske gen yon pri pou sa, ok. Donk, mwen menm ki la, pèsonèlman, e premyèman, m ap di ke, antan k Ayisyen, mwen deplore ak tout fòs mwen, mwen kondane ak tout fòs mwen, sa k ap fèt la. An palan de fason inimèn, arbitrè ke Dominiken ap depòte Ayisyen, mwen kondane l. Sepandan, sa m vle fè pwen, e bi videyo sa, se pou fè yon ti analiz, epi eseye wè kòman, e m pa vle di pou n ta chanje pwendvi nou non, men pou n, plizoumwen pou m ka eklèsi nou sou yon seri de bagay, paske jan m di nou an, m pa renmen pote boure, m pa renmen jis pran sa moun di epi pou m al kouri avè l, m renmen verifye pou tèt pa m. Donk, se sa ke m vle fè. M vle ban nou yon seri de fè, pa opinyon, byen ke anpil nan sa m pral di yo se opinyon pèsonèl pa m ke yo ye, men tou m ap ban nou de fè, epi nou menm, n a jije pou tèt pa nou. Sa, youn nan bagay ke mwen deplore lakay nou antan k Ayisyen, m di lakay nou, paske mwen menm se Ayisyen ke m ye tou, e m pa kwè gen moun k ap gad videyo sa k plis Ayisyen pase m, paske mwen, m renmen peyi m. E vrèman li ekeran lè ke mwen wè ke yon seri de bagay ap pase e ke Ayisyen, pwòp Ayisyen pa ka viv lakay li pou l ap pran jan de imilyasyon sa yo ke l ap pran lakay, nan lòt peyi. Donk, si nou byen kalkile, mwen menm mwen toujou di, e m prale dirèk, paske m pa pral fè yon pakèt tan ap pale, m prale dirèk sou sa ke m vle di yo. Avan ke nou eseye lonje dwèt sou lòt moun, e tande byen sa m ap di, pa pran, pa tande yon ti bagay, ou jis vire l paske ou pa renmen sa m ap di a. M mande w pou ban m yon ti tan pou m eseye eksprime m, pou m eksplike w sa ke m vle di an, epi w ap wè ide pa w. M remake ke lakay nou, nou antanke Ayisyen, nou toujou renmen lonje dwèt. E byen ke mwen wè sa tou, e pa sèl Ayiti ke sa fèt non, sa fèt Etazini tou, kote ke moun ki nan yon klas oubyen yon ras ap lonje dwèt sou lòt, pansan ke wi se lòt la. Wi, gen pò de verite ladan yo, men anpil fwa se tèt pa nou pou nou gade avan ke nou kapab lonje dwèt sou lòt moun pou nou rann lòt moun responsab. E m di ke m prale dirèk nan pwen an. Tout moun ap pale de fason ke Dominiken ap trete Ayisyen. Wi, mwen, m fèk sot di l talè a, m deplore l, mwen pa renmen l, m pa renmen jan y ap fè l la. Men sepandan, èske nou janm panse ke si lakay nou te bon, ok, èske nou t ap pran imilyasyon sa yo an Repiblik Dominikèn? Donk mwen panse ke san lonje dwèt, se a moun lakay nou yo, nèg ki an plas yo, gouvènman ayisyen an, tout moun sa yo, se yo menm ke nou sipoze blame. Ok, paske premyèman, Dominiken an, li pa, se peyi li ye, ok, li gen dwa di w p ap vini. Sa se tout dwa yo, si yo di w p ap vini. Men, si n ap gade byen nan fason ke Ayisyen, paske mwen, mwen la, mwen wè, e jan m ap di an, m ap gade valè Ayisyen ki gen bò isi a, e m pa plase pou m di si yo la legalman ou ilegalman, ok, m pa kwè ke, e si yo la legalman, se byen, men mwen, sa, selon sa ke m rete konprann, se ke majorite, e m ap di majorite, se paske m ap tande ke gen anpil moun yo depòte, se, you know, de fason arbitrè, se pa paske yo ilegal, se akoz se yon kesyon de koulè, si w sanble yon jan, wi, ok, ou se Ayisyen. E mwen menm sa m ka di se vre, paske mwen vwayaje an bis, m vin isi, m vwayaje an vwati prive, m vin isi. E menm an prive, lè m vini pou kont mwen nan machin mwen, menm nan stop e kote pou yo tcheke mwen, m pa janm kanpe. Nan bis m ap vin isi, mwen viv li. E kote ke yo pase, yo gade m, yo pa janm mande m, tandiske m pa dominiken, m se Ayisyen. Donk, m kapab konprann nan fason sa, m kapab konprann e lè ke moun yo ap di ke bagay la se yon bagay rasis ke li ye, m kapab konprann nan sans sa. Men m p ap gade l sèlman sou aspè sa, m ap gade l nan yon lòt fason. An nou di ke 90%, 95% nan moun ke ap depòte yo, se ke se yo la d'une fason ilegal. E m panse ke se tout dwa dominiken yo. Wi, l pa bon nan fason ke yo fè l la. Li pa bon. Fason arbitrè ke y ap pran moun, jan ke y ap maltrete moun yo, fason ke yo konpòte yo avèk moun yo, sa pa bon. E mwen di ke mwen kondane l ak tout fòs mwen. Li pa bon. Antanke Ayisyen, li vrèman, li fè mal pou wè ke lè y ap fè yon vye frè w, yon Ayisyen parèy ou, e se jan de tretman sa ke y ap resevwa nan men Dominiken. Donk li vrèman pa fè m byen mwen menm. Men, jan m ap di nou an, m ap eseye analize, fè yon ti analiz avè nou pou montre nou ke Dominiken an gen yon devwa, e se dwa l tou, se peyi l, pou l pwoteje lakay li. Paske mwen menm ki viv la, mwen di nou ke mwen wè anpil, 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 anpil Ayisyen. E mwen si ke anpil nan anpil Ayisyen sa yo ke mwen wè a, yo la, yo ilegal. Ok? Donk, nèg yo, se dwa yo, si w ap viv ilegalman nan peyi an, pou yo ranfòse lwa peyi yo, se tout dwa yo. Ok? E rezon, youn nan rezon ki fòse m fè videyo sa, se paske talè a m te nan lari. Pandan m kanpe anba yon limyè, m ap swiv, te gen 3 ti medam k ap mache, m pa konn kote yo prale. Epi, bruskeman, m wè yo kanpe, epi y ap gade. Epi mwen, sa atire atansyon m. Men depi w wè moun, depi se Ayisyen, depi se moun lakay ou, w ap konnen, w ap wè, w ap konnen ke se Ayisyen ke yo ye. Epi m gade, mwen rete vrèman, m ap swiv. Epi m wè y ap gade, epi te gen yon lòt sekirite devan plas kote ke yo te kanpe a, m wè y ap gade. Men, sa ke m remake, se ke pli devan, te gen yon gwoup polis, m pa konnen poukisa, m pa konn sa k te gen devan an, ki te la, e medam yo gentan kouri kanpe, paske yo vin, yo pa pote tèt yo ale, y ap swiv sa k ap pase a paske yo pa vle ale, paske gen dwa se imigrasyon k ap tcheke, k ap tcheke moun. Byen ke m pa t gentan wè inifòm moun yo, m pa ka konfime si se te imigrasyon, men yo kanpe. Men aprè yon bon moman pandan m anba limyè lan, epi te gen trafik tou, e m wè medam yo gade, yo gade, epi yo kontinye. Epi polis yo, lè m rive vrèman anba limyè lan, polis yo te gentan ale. Donk se pou m di nou ke gen anpil moun, e se si ke si medam sa yo te an konfòmite, yo pa t ap, yo t ap just avanse, paske se nòmal, byen ke yo di ke gen moun ke yo pran, yo pa, malgre ke yo gen paspò, yo gen viza, yo pran yo depòte yo. Bon, se sa ke m tande nan nouvèl, se sa ke m repete, m pa konnen sa ke m pa ka verifye l. Donk, jan m t ap di a, si gen yon moun pou nou blame, se nèg lakay nou, paske si lakay te bon, se pa jan de konpòteman sa yo ke Dominiken an t ap gen anvè nou. E m ap di nou sesi, m ap di nou, se pa tout Ayisyen ki la a, paske w ap jwenn Ayisyen menm jan avè m ki ap pral di w ke depi yo la pa janm gen pwoblèm. Mwen menm m ap di nou se chak jou m nan lari antanke Ayisyen, m pa ko gen, m pa janm gen pwoblèm, yo pa, bon m pa ko janm wè, petèt ke m pa nan zòn tou kote ke moun yo vrèman ap fè patwouy, y ap swiv, men mwen menm mwen pa ko gen pwoblèm. Donk, jan m t ap di nou an, si gen yon moun pou n blame, se nèg lakay nou yo, paske si nou panse byen, si lakay te bon, èske se la nou t ap pran imilyasyon sa yo? Non. Nou t ap lakay nou. Donk, se paske la pi bon, malgre tout sa k ap fèt yo, la pi bon ke lakay. M konnen se yon wont ke l ye, men kiyès pou nou, lè nou, avan nou gade, pou nou gade pati dominiken an, sa mwen menm mwen ta di, gade lakay nou, gade lakay nou, paske nèg yo lakay yo, yo gen dwa fè sa yo vle, yo gen dwa di nou mete nou deyò, yo gen dwa fè sa yo vle. Ke l bon, ke l mal, ke l byen, ke l pa byen, yo gen dwa di nou paske se peyi yo ke l ye. Donk, nou menm nou sipoze konpòte nou de fason tèl ke pou nou kapab gen, kòman yo di sa, rezon, paske toujou di si w bezwen gen rezon devan kras, se benyen pou benyen. Ok? Donk, sou pwen sa, m ap di nou, gade otorite lakay nou yo, paske m pa kwè ke Ayisyen sibi plis, m pa kwè ke l pli mal ke lakay li. Ou pa ka, yon peyi kote ke ou pa ka mache, w ap viv nan kè sote, se chak jou tande y ap tiye moun, e m pa janm tande e ke gouvènman an di ke ok, y ap mennen yon envestigasyon pou yo konnen. Donk sa se choz kouran an Ayiti mentnan. Tout moun tiye moun jan yo vle, epi lavi kontinye. Donk mwen menm pa kwè ke nou plase nan sans sa pou n ap lonje dwèt. Dezyèm, e sa ke mwen te vle vin sou li avè l, ok, se m te vle ale sou aspè ekonomik pou montre nou ki rezon ki fè ke Dominiken an vrèman, e gouvènman pa kab aksepte ke tout Ayisyen sa yo ap vin la ilegalman. Paske yè mwen t ap swiv yon emisyon sou youn nan medya yo, kote ke se te yon live interview kote avèk yon doktè ki travay nan yon lopital. Paske yo te, gade, interview an sou kisa l te baze, se verifye yo t ap eseye verifye yon seri de fè, yon seri de, m pa vle di akizasyon, men pou yo ap pale de jan ke Ayisyen kreye yon pwoblèm pou Dominiken an. E m ap envite nou, se yon interview ki te fèt sou Machann Zen, ok, avèk yon, se yon live interview l te ye, avèk yon moun ki travay, yon doktè ki travay nan yon lopital, doktè an se yon Ayisyen ke l ye, e li t ap, I mean, kiyès ki pi byen, mye plase pou l bay yo jan yo ye a ke yon Ayisyen? E mwen menm m ap di nou sensèman, nan pwen moun ki pli Ayisyen pase m, nan pwen nèg ki plis patriyotik pase m, nan pwen nèg ki plis renmen peyi l pase m. M pa, mwen menm m renmen tout Ayisyen, kèlkeswa kouch sosyal ou. M renmen tout Ayisyen. Donk mwen pa plase, m pa gen pou m ap lonje dwèt oubyen pou m ap pale mal oubyen pou gen patipri, non. Sèlman, lè bagay lan, m renmen ke pou yon moun ou dwat, lè bagay lan se sa ke l ye, ou ka di se sa l ye. Men m pa renmen jis voye monte, ap lage, poukisa m pa konnen, paske sa yo, sa sèlman ke yo fè, se plis pwoblèm ke yo kreye. Dezinyon. Ou konprann? Donk, mwen renmen verifye fè yo. E menm lè yon bagay pa bon tou, paske tout moun pa gen menm konpreyansyon. Menm lè yon bagay mal fèt, m toujou eseye analize, m eseye konprann pou ki rezon lòt moun nan fè l. Ok? Donk, se la ke m prale avè nou. Kote ke vrèman nou se yon fòdo nou ye pou peyi an. Tout moun ap di ke wi, ekonomi dominikèn lan li lajman baze oubyen e ke nou vrèman nou jwe yon gwo wòl ladan l, m p ap di nou manti. Paske vrèman Ayiti pa pwodui kounye a, tout sa nou gen lakay nou kounye a, se la nou achte l. E mwen menm, mwen ale, m se yon nèg ki mache, m renmen mache, m renmen wè, m renmen verifye, mwen wè l, wi. Prèske tout sa Ayiti ap konsome jounen jodi a, se an Repiblik Dominikèn ke l soti. Sa bagay ke nou pa ta panse, zaboka ap soti nan Repiblik Dominikèn avan Ayiti. Anana ap soti nan Repiblik Dominikèn avan Ayiti. Grenad, kachiman, se yon bagay ki vrèman, vrèman. Bon, sa se yon lòt bagay ke li ye. M pa prale sou li. Men, sa ke mwen vle di nou, se ke aktyèlman la, ke peyi ap depanse, an palan de Repiblik Dominikèn, y ap depanse yon pakèt kòb, non sèlman pou eseye pwoteje fwontyè lan, men avèk tout depòtasyon sa yo ap fè a, tout nèg sa yo oblije met nan lari a. E m p ap menm al eseye antre nan koze pou m di nou fason ke sèten, m p ap di tout moun non, sèten Ayisyen konpòte yo, byen ke yo pa lakay yo. Gen anpil moun yo konpòte yo se menm jan avèk, oubyen pi ankò ke lè yo nan peyi yo. E se si ke ou pa kab vini kay moun yo, ok, yo deja pa renmen w deja, epi pou w ap konpòte w d'une fason kote ke ou panse se lakay ou ye, ou p ap netwaye, ou p ap mache sal. E sesi, m ap di l, anpil moun ka pa dakò avèk sa m ap di a, mwen menm se bagay ke m wè, ke m ap pale. M p ap pale jis pou pale, m ap pale paske mwen menm mwen viv yo. Kote ke w pase yon kote nan yon zòn, ou tande gen yon legliz a 11 è di swa ki ap fè gwo bwi, men gen yon lè pou sèvis. Bagay sa yo, m panse ke si w lakay moun, paske w pa lakay ou. Lè w la nan Sendomeng, ou pa lakay ou. Se kay vwazen an ke w ye, ou pa lakay ou. Donk ou gen yon minimòm respè ke w dwe, ou gen yon konpòtman, ou gen yon fason pou w konpòte w. Donk nan sans sa a, m p ap sèlman blame, m pa pral blame Dominiken sèlman. Ayisyen, anpil nan nou, nou mal viv, nou pa konn sa rele savwa viv. Menm konpòtman ke nou gen lakay nou an, se nou menm nou vle adopte kay moun yo, li pa bon. Donk, vrèman, nou pa kab di anyen lè moun yo gade nou mal, yo gade nou akote lè n ap fè sa k pa sa. M pa janm konnen ke m al nan yon restoran kote ke m chita, se pa Ayisyen yo ki pli loud. Sa fè m konnen gen tèlman gen Ayisyen kounye a, paske lè w chita nan yon restoran w ap manje, kote w tande plis bwi an, w tande moun ap pale plis fò a, m garanti w se Ayisyen ki chita la. Ou konprann? Menm si y ap pale anglè, paske anpil nan yo, yo pale anglè oubyen, men se Ayisyen. Ou konprann? Donk, konpòteman nou, li a blame, li a repwoche. Ou konprann? Nou pa, sa k rele savwa viv la, anpil nan nou, nou pa genyen l. Anpil nan nou, nou pa genyen l. Donk, m kwè ke kèlkeswa kote w te ye a, n ap pran Etazini, ok. E dènyèman la, m kwè ke nèg yo te parèt yon kote, kote yo mete yon pakèt restriksyon, oubyen si yo pran sanksyon kont de konpayi. Men m ap gade timing lan, lè ke nèg yo fè l la, w ap mande sa k dèyè l, ou wè tout bagay yo gon aspè politik ladan yo, men m pa pral nan aspè politik la. M ap kite l de kote, paske depi lontan konpayi yo te toujou la, yo te toujou fè sa y ap fè yo, pa t janm gen yon moun ki te di yon bagay. M pa di ke yo t ap fè sa k te bon non, men poukisa se kounye an, se paske, daprè mwen menm, gen moun ki vle lòt moun fè travay ke yo pa vle fè a, yo vle fè yon travay sal, yo santi m pa konnen poukisa, yo pa vle foure tèt yo, yo vle pou yon lòt moun fè l pou yo. Men sanble ke Dominiken an li menm, kounye an, sèjousi, gen yon seri de bagay ke l di li ke l p ap pran, li se yon pèp souvren, yo pa ret avèk moun. Nou konprann? M kwè ke se un peu nan bagay sa yo. Fò nou ta eseye kopye sou jan ke sa k bon, ok? Paske pa gen anyen k mal si n ap aprann sa k bon, n ap pran egzanp sou lòt peyi, sou lòt pèp. Nou konprann mwen? Donk, wi, nèg yo parèt avèk sanksyon la, pou yo di ke pli gran konpayi ki pwodui sik bò isi an, nèg yo entèdi yo antre Etazini kounye an. Ke sa yo di yo vrè, ke yo pa vrè, Men se timing lan ke m kesyone poukisa kounye a la, nan moman la. Donk, si nou t ap gade sa k t ap pase Texas lotrejou an, ok? Nan pwen moun vrèman ki kapab ap lonje dwèt pou di ke, paske jan yo t ap, e pa menm Ayisyen sèlman, tout imigran ke jan yo t ap maltrete yo lòt bò an, li pa t bon. Sa k te bon ladan l, se ke vis prezidan an te sòti pou l di ke non, bagay sa yo pa sipoze fèt nan tan ke n ap viv kounye an. Se youn nan bagay ke m renmen nan Etazini. Mwen, m ap di nou sensèman, mwen chwazi vini la Sendomeng, se paske lakay mwen pa bon. M te lakay mwen, m kouri m vin la. Men se pa ke mwen pa gen lòt chwa, m te ka lòt kote, men mwen vini la. Ou konprann? Donk, gen moun ki vin la paske yo pa genyen lòt chwa. E si bagay yo te osi mal, ok? Si m te wè vrèman tout bagay yo se vrèman jan ke moun yo vle fè l parèt la, m garanti nou ke mwen pa t ap la mwen menm. M pa t ap rete paske mwen, mwen, jan m di nou, m se yon Ayisyen avan tou, m renmen peyi m. Men m se yon nèg mwen, lè m fè analiz, byen ke gen anpil nan sa ke moun yo ap fè a ki pa bon, menm jan m sot ap di nou an, men nèg yo ta jan t ap maltrete imigran Texas anba pon El Rio, kote l te ye an, li pa t bon. Donk se tout kote ke n ale, ke n ap jwenn yon bagay ki pa bon. Lakay pa nou, jan mwen di nou an, bagay yo pa osi bon. Nan pwen kote yo maltrete Ayisyen plis ke Ayiti. Ayiti plis pa gen sekirite lakay li an Ayiti. Donk nou pa plase pou n ap lonje dwèt vrèman, pou n ap blame lòt moun. Si gen yon bagay pou nou blame, an nou gade lakay nou avan. An gade sa ke nou pa fè, sa nou sipoze chanje, sa nou sipoze fè avan ke nou gade lòt moun. Donk, pou ti pwen sa yo sèlman, paske gen anpil bagay ke m ta renmen di, men m pa vle videyo a twò long. Donk, m panse ke m ap vini avèk yon pati 2 pou m ka kontinye konvèsasyon, paske le plus souvent, lè w fè videyo twò long, gen moun ki dekouraje, yo pa fin gade l, e vrèman, sa w te vle fè pase a, l pa pase. Donk, fè yon ti panse a sa m di yo, epi, jan m di nou an, pataje videyo a avèk lòt moun, epi avèk zanmi nou, fanmi nou. Epi, n a jije pou tèt pa nou. Dakò? Mèsi.